M pa nan ba w lanmen non, ale trèt ou ye. Oh, ebyen ok la. Si w trayi m, w ap trayi m yon lòt fason ankò. E pa vre. M ale papa, n ap ale. Gade yon kaka mesye. Pa ko bay misye fòm menn. E kole w pa kole tande man. Yo, yo Aki, pran ti pitit sa mete l menm kote a lòt yo menn. Yo, misye pa gen tande non menn, e pa dat m di misye mare je dam sa non menn, dam sa rekonèt mwen wi menn. Met yon bagay nan bouch fi sa tou menn, li rele la. Oh Faka. Sa k gen la menm? Sa k gen bèl bòs? Poze bòs la. Ah, sa k pase menm? Ah, nèg poze wi papa. Nèg pare nèg menm. Ah, nèg poze menn. Ah, sa ye. Ki yon ti bèt, ki yon ap jere ti bèt yo. Ah, poze papa menn. Ou konnen depi pa gen kòb menn, bèt yo pa tire menn. Sa l ye papa. Kòman lari a ye menm? Ah, lari a an bèf la menm. Jan m wè w poze w la menm, genlè ou poze w menm, m pa tande bri w menm. Paske m pa kwaze w nan street menm. Ah, m pa fè street ankò non, paske yo, lari a pyeje menn, lari a pyeje. M fon anpe tèt mwen kounya, sa k pase gen w ap frape m, w ap djòb? Ah, djòb menn. Jan m ye la, ou wè m ka djòb menn. Avè sa menm. Pa di m e deyò e tou non apa. Ah, m pa wè, ou konnen depi lontan menn, e la m poze m monchè, e la gen bagay. Ah, ou konn deyò a, deyò a pyeje kounya menn, fò jere ma menm, e deyò a m te ye, bon, m fon antre mwen, fò jere ma papa. Ah, bagay yo, enben, bagay yo poko ka fèt konsa non menn la. Ou konnen fò jere ma menn, paske deyò a pa bon la non papa. Ay, nèg ap tonbe, nèg ap leve frè. Sa vle di la ou di nan moman ou antre tèt ou pa sou deyò ankò? M poze, m poze, m pa deyò ankò la. Talè, tout bagay bon pou pale, ban m wè ti telefòn sa. Pa di m avan lè w fè l non menn. Avan, bon, e lè m fin fè sa, m tou kalme tèt mwen la. M tou reset sa tout bagay. Tchè, kote nan baz sa m poko wè nèg yo menm non. Se kat nan baz sa la. Oh! Fò m eseye lestè m wè si m ap jwenn li. Paske, fanm sa, fò m gen fanm sa kanmenm. Ou al fè yon vye desann pi ba la. Ah, m anvi ale la menm, paske mwen, pòch mwen blanch la menm, pa gen anyen la menm. Yo ba, fò jere la, ay, ay, ou di nan lari, w ap brase menm, se, m poze m ay menm, men, ou konnen deyò a menm, deyò a pyeje menm, enben sa w ap fè. Deyò a pyeje vre menm, sa vle di nan moman la papa, menm jan w di m nan, ou antre tèt ou, m gen pou m antre tèt mwen tou papa, m ap fè yon dènye bras. Wi, men pito fè sa. Men lè dènye bras sa papa, veye w papa. M ap jere may mwen monchè, menm jan w kanpe a w jere may ou, m gentan antre mwen, m ap jere may mwen tou. Sa ye, n ap pale. Enben ok baz. N ap pale, fò n ta kwaze nan street la. Se pa chalè n ap la aprè sa. Pase m gentan nan baz la mesye. Nan baz la lontan la, m pa konn menm non. Paske m sou dèyè l ta voye mwen. Oh, m pa misye menm, depi maten m nan baz la la, m pa misye non. Ki fè m te rele w m mande w pou li a. Kòman misye ye? Li anfòm? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Oh, ok. Oh, mwen tout non menm. A kiyès w ap pale la menm? Oh, sa fanm nan di menm? Bon, fanm nan di m rele l. Li di bagay la pa kòrèk, men fò l chache pa lajan avan. Ah, papa, fò ban m lajan pa m nan avan. M fache la, papa. Men m dakò. Kòman w se konn dakò? Non, bon, ok, kilè m ap jwenn ak fanm nan menm? Paske m deja ba w fanm, m ba w fanm, bay. M pa kwè ou pa vin fè makak la, monchè. Ah, m ap di mwen, m konnen pou touche, men fò ta tout bagay la yo touche, non. Ah, ou pa bon, ou gen kòb san, bay 10 a mwen avè w la. Ou gen kòb wi, men bay 10 a mwen avè w la. Mwen di kòb pou ou? Oh, son nou menm wi. Depi ok, depi kilè ou menm touche a mwen? Depi lè ou menm touche a menm. Ah, monchè, son nou, ou nèg di, ou nèg di. Ba ti papa. Ebyen ok, di m, di m jou m ap jwenn lajan, paske m deja ba w, m deja ba w machandiz la. Depi. Ah, jodi a, m pa sonje ki jou l ye. Lajan. Lòt semèn. Pou jis lòt semèn menm? E lè l ap genyen kòb la. Fò konprann mwen menm. Bon, sa nou gen kòb, lè ou vle ou pa vle bay li menm. Lè vle ou pa vle bay kòb la menm. Di kòb la jis lòt semèn nan menm. M tou bay kòb nan pòch mwen la menm. Bay kòb menm. Men nan lè lakay ou menm. Lakay ou vle al lè lakay mwen? Wi, m pral lè lakay ou. Ey, ban m di w yon bagay. Talè, talè lè konsa m ap avèk Esther. Talè konsa? Ou mèt ban m di nou bagay pou m di. Hein? Ou pa konn. Men, bon, wè, gad tout travay m ap fè pou ou, ou pa janm ban m yon goud monchè, ou pa janm sa. Bon bagay, ou pa bon nèg menn, m pa ka ba w fanm konsa menn, pou pa grese pat mwen monchè, oh. Bagay pa fèt konsa monchè, oh. Men fò, ok, wè lè w ap travay, e mwa ou tann. Bon, wè yo ban m nan travay la la, yo m siyen, fò m tann mwa m gen pou m touche. Yo, gade, e la, e la, e lakay li a m mande la. M gen yon kote avè l. M pa lakay li a, m te lakay li a. A men m ka ni nan wout la tou, men mwen menm prale. Baz, m ap jere w men, fò jere, m ap jere nou tou lè de a men. Li gen bezwen la, li konn chita pale avè l la, konn ap tann li, li kap ban m jou a. Men, li genlè poko brase w menm. Brase m? Ah, kòman ou branche la? E, si moun nan di bezwen ti bagay, bagay, li bezwen achte. Non, bay ou lè moun k ap bay, oh. Si m moun nan menaj, wi, wi. Ebyen, men, kòman, montre moun nan, montre moun nan bagay ou anvi. Bay, ale, men, montre moun nan lach, men. Tante la, ba l yon bout 1000, yon bout 1000 dola, yon bout 500, bay, wè sa toujou. Gen yon kote m al, m al jwenn yon bar, m al bwè ti kèk byè. W ap vini, w ap la tou. Oh, m ap la? Wi. Fò n ap boule ti, boule ti Ipolit. Fò m ta, men lajan, lajan pou m bwè byè, w ap met nan pòch mwen, papa, nan pòch mwen m ap mete li frè. Non, ban m di w, sa boule a, se ou menm k ap dòse fò la, papa. Fò la, m ap Vwala, vwala, monchè. Sa w di m la menm? Men kounye a, lè sa fò m ta vini anfòm tou. Non, pa gen pwoblèm. Bon nouvèl, patnè a non. Kiyès? Ap may pran fanm moun yo. Ashley? Wi. Se la wi menn. Bon. M vin avèk, m vin avèk sè lòt jou a mwen ap gade li pèdi nan li. Se pa vin achte moun bèl non. Sa sa mwen fè sa. Depi w tande misye konsa, n ap pran bwa pou li. Se kay pou li fè, se mache pran fanm moun yo. Veye pou l pa pran estè nan men w tou. Pase lè l vin la prezante li, gade. Ay dènye fanm li t ap pran. Woy! Ou serye? Wi. Ah hey! Dènye fanm li t ap pran. Sa w di m la menm? Dènye fanm li t ap pran. Monchè papa m pa prete menn. Ti bagay mwen se te pou m pa non pa men non. M pa gen men wè, m pa gen. Pa gen non men. Li la bagay la, li la m fè jounen lakay mwen m ap dòmi. Lè wè m di m fon rive nan bagay m chita la mwen wè m fini m pa ka wè m wè m sere l sere. Mwen menm wi m pral rive m pral rive kote l la la bay m pa konnen. M te m te men pa pa cho men. Yes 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 baz pa cho. Dakò kòlòn. Sa de embrase m. Eh! Nèg Pòtoprens. Kèk mesye sa pa enterese. Waw, yo jamè sispann mande. Demwazèl, demwazèl, sa m pale silvouplè. Sa pou fè demwazèl? Demwazèl. Wi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Mwen trè byen. Waw, m santi m fyè, mwen mwen kontan mwen kontan silvouplè. Mwen pa vrèman enterese, mwen bezwen jodi a m ka rankontre silvouplè. Jan m te wè avèk mennaj ou ki dènye? Wi, m panse sa wi. Vrèman sa mennaj la. Bon, m di, mwen sou yon sa nimewo telefòn ou, se ap deranje silteplè. Non, m pa kwè l ap posib paske abitid m vrèman prese la, se mwen menm k ap fè la. Ok, m sispèk ou prese, mwen m just met nimewo a, mwen pale ba sa, silvouplè. Non, m pa konn ap. M pa konn kiyès k ap tann mwen an. Marco k ap tann mwen an. Marco, sa m te fè ou Marco, Marco ap tann ou. Ti mizik la mesye tap fèm byen. Li ta fè sèl la banm nimewo a. Wi. Bon, mwen fè sa, m telefòn tou mwen kèk de telefòn mwen. Si bon, si m ta jwenn li. Ta mande. Ah, li pa fèmen kanmenm, ap fè yon dyalòg sou li. M ap poze m ap kenbe l nan tèt mwen. Ou konprann? M ap kenbe l nan tèt mwen pou telefòn mwen nan chaj. Fè byen nèt. Mwen mwen konn fè mirak, mwen ap lave l kanmenm. Wi, mimi. Kèt. Hello. Bonsoir. Bonsoir. Anfòm. Ah, vrèman kontan wi. Mwen jodi a se pi bèl tande. Bon, sa mwen pa pale de nan kote. Konbyen? Men, twazyèm fwa, menm lè kanmenm premye jou a te ban m fo nimewo. Mwen kanmenm jodi a se gran jou pou mwen. Kòman sa? Jis nan ou ta ban m nimewo a, pran vrèman nimewo a, silteplè. Sa vrèman fè m plezi, tanpri. Oh, m vrèman dezole. Ah, silteplè. Poukisa w oblije ap fè sa? Kòman w santi w ke lè w kite yon moun ap sou konsyans ou? Sou konsyans mwen? Wi. Bon, m te wè sa biza. Yon moun ki gen yon santiman ki vrèman, vrèman, vrèman sensè pou ou, silteplè. Non. Silteplè. Silteplè, se ban m nimewo a, m ap ekri de kè, de santiman, de relasyon. Silteplè. Talè, si se pa pwoblèm, kite kabann nan. Kite nan tèt mwen kanmenm, silteplè, prensès. Non. Silteplè, tanpri. Poukisa? Ou oblije ak yon moun la? M te ba w nimewo a deja. Bon, se yon fo nimewo w te ban mwen. Yon fo nimewo, sa k di sa? Paske m te rele w, m pa t ka jwenn ou. Silteplè. Jis m ta renmen pou kite de kè gason yo. Kite de santiman yo antre yo. Kite de gason antre yo. Kite pataje kèlke zide antre yo. Nan kisa w ap pran? Telefòn mwen. M nan chaj lakay la. Mwen fè m ban nimewo a, m ap kenbe telefòn mwen. 47 50 dakò. Ok, dakò. Mèsi anpil. Ok, orevwa. Wi. 73. Wi. Kèt. Ban nimewo a. Shit. Li ban nimewo a, mesye. 47 30 33. Non, pa sa, 47 30. 30. Ay, kèt, mesye. Bon, mesye, shit. Wow. Ou konnen lè m bò kote w, sa se byen. Fè m ap byen kè. Èske sa ap rive tou yon jou oubyen yon lè m ap di ok, se mwen menm oubyen ou menm ki va bò kote m? Yon bagay m ap, yon bagay m ap fè kè m mal. Ou konn kisa nou pa ka mande m sa? Kilè poko brase? Non, bon, m poko wè ansanm avè l. Ou pa ka kòmanse ba l bil nan telefòn nan? Non, m poko fè sa. Di m nan. Bon, bon, m di w yon bagay. M te jwenn avè l tou. Ou ka bon, m gen enpresyon se sa yo menm ki t ap pase, paske lè m te rive, m te jwenn li ap pale nan telefòn. M pa t gentan jwenn apèl la. Ou pa ba l ti pawòl bay, ba l ti pawòl bay, ou konprann sa m di la? M ap fè sa. W ap fè sa? Bon, sa k te pran telefòn mwen an? Ban m lage pye m.